Gon nèg k ap di jistis pou Jovenel Moïse. Frè m, an verite jistis pou li. Ap gen jistis wi. Men tout nèg k ap voye monte yo pral oblije pe bouch yo. Pase kounye se Ozetazini l ap fèt. P ap ka gen voye monte. Nèg ki konn radote yo, y ap konvoke yo pou vin di sa y ap di yo la. Tout nèg k ap bay manti pral vin alinye. Paske blan li menm, li gen aksè a tout telefòn, li gen aksè a tout bagay, l ap konnen. E pa voye monte, yo p ap ka fè sa y ap fè a. Wi, jodi a Kongrè a vote yon lwa, li mande Depatman Deta pou yo ankete sou ankèt la, pou yo bay rezilta ankèt la nan 90 jou. Pa gen blòf, ok? E pa vin chita la, vin ponpe, danse. No. Yon pakèt nèg k ap pran pòz yo te zanmi nèg la, yo te bra dwat nèg la, yo te chèf polis, yo te anndan peyi a, yo pa fè anyen pou nèg la, pandan nèg la gen kòtèj ki gen nenpòt 300 polisye. Se ouvè yo ouvè baryè bay moun antre epi n ap chèche moun pou nou akize, nou fout lach twòp. Nou te gen yon djòb pou nou te fè, nou pa fè djòb nou. Dayè, yo te sipoze arete tout nèg ki nan CSPN. Tout nèg nèt. Epi al chèche konn ki Dimitri pou nou veye. E pa mwen tande. N ap veye move Dimitri an. E pa mwen ki te gen responsabilite pou m bay sekirite. Mwen m se Ozetazini m ye depi dezan. Dezan Ozetazini. Sispann chèche moun pou n akize. Bann vakabon. Nou konn trè byen kote pou n al chèche. Si nou bezwen bay jistis a prezidan an, mwen mwen dakò tou. Mare moun ki te responsab sekirite l yo, mare moun ki te premye minis, mare moun ki te minis jistis, mare moun ki te chèf polis, mare tout polisye yo, e se yo menm ki pral di nou kiyès ki te ba yo. E pa nan bouch pou nou vin pou nou vin ap djadja anba la. No, no. Nou bezwen kache. Dayè, nou tèlman ap akize moun, n akize moun ki pa gen rapò youn a lòt. Yo di se Mateli, yo di Dimitri, yo di Boulos. Bon, ki rapò m gen a Mateli? Èske se pa misye ki te, Mateli ki te nonmen misye? Ki rapò mwen menm Mateli a Boulos? Donk nou chwazi 3 moun ki nan 3 ekstrèm ki yonn pa gen rapò a lòt. Donk tou lè 3 fè l ansanm. Nou pa wè se yon bagay politik y ap pran nou pou yon pil moun sòt pou yo kache bagay la pou nou pa janm konn sa l ye. Bon mwen menm jodi a e mwen k ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Jodi a e mwen Dimitri k vle jistis pou prezidan paske nou mechan twòp. Nou te responsab sekirite nèg la, nou tout kouri al kache. Pa gen youn nan nou k debake devan kay misye pou n vin ede misye. An verite, Bondye, si m t Ayiti, m t ap rive devan kay li, m al defann misye. Misye gen twòp lach avè l. Nou fout lach. Epi n ap vin peye moun 10 goud pou n vin joure anba live mwen. Bann sanwont, sangwen. Nou se yon pakèt sangwen. Sa k chita jis Washington fin fè konbyen kòb nan konsila, chak mwa ap touche kòb konsila, epi voye monte nan radyo olye w t al bay nèg la bon sekirite. Bann sanwont. Pou m ta gen 300 ajan sekirite pou nèg antre vin pran m konsa? A monchè, fò m ta yon chen. Misye pa t gen moun vre. Misye pa t gen zanmi. Misye pa t gen alye. Epi jodi a n ap pran pòz nou renmen misye, n ap mande jistis pou li. Nou sanwont pou n kite yon zanmi nou tonbe konsa. Mwen menm m pa gen zanmi k ap kite m pran kou konsa. Tout zanmi m ap kanpe avè m. Epi n ap chèche moun pou n akize. Nou lèd. Nou lèd. Antouka mwen menm m ap di nou, m mande jistis pou prezidan Jovenel. Dimitri Vorbe m mande jistis pou li. E m mande kongrè pou y arete tout moun. E pa sa sèlman 2 sa y arete a. Gen anpil lòt Ayiti. Dayè, tout sa k nan prizon yo voye yo Ozetazini pou nou. Voye tout nèg ki nan prizon an Ayiti penitansye, voye yo Ozetazini pou y al poze yo kesyon pou n konn kiyès. Tout nèg k ap fè divèsyon yo se yo menm ki bezwen kache kouvri sa. Yo pa vle jwenn verite a. Wi m te gen pwoblèm a prezidan Jovenel. Wi m te gen pwoblèm avè l se vre. Li piblik. Dayè men diferans ant mwen a nèg sa yo. Mwen menm pwoblèm pa m a misye te piblik. Ki pwoblèm li te ye? Misye ap fè manti sou mwen. N ap goumen politikman. Misye di ke l konn peye m 12 milyon dola pa mwa. M di e pa vre. Misye ap di de bagay ke m pa dakò. Epi piblikman m toujou pran defann tèt mwen. M pale sou Twitter, m pale sou Facebook. Mwen fè yon goumen pwòp. Nèg sa yo, jan yo pran misye a, ou wè se nèg pwòch misye k manyen misye, paske misye pat vle ba yo sa yo te vle, e pa ti Dimitri. Non, nou twò lach pou sa. Nou twò lach pou nou ap eseye vire bagay konsa. Nou pap pran sa nan men pèsonn. Nou fou. Enben, enben, se yon jwèt. Yon nèg gen lame Dayiti, lapolis, 700 ajan sekirite. Pa gen yon nèg ki pran yon bal. Pa gen yon nèg ki pran yon katouch. Epi n ap chèche vin fè divèsyon a bagay la. Non, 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 non. Pèp la p ap pran sa nan men nou. Nou fou. An, se Dimitri, se Mateli, se Boulos. Bon, verite, nou fè m panse ke Mateli pa nan anyen. M oblije kwè Mateli pa ka nan anyen. Si nou kouri sou Mateli konsa. Se nou k ap bay nèg la sekirite. Se nou k responsab lakou a. Se nou k responsab kay. Epi nou pral chèche moun ki nan lòt peyi. Bon, mesye, tande. Dimitri gen dezan Etazini. M pa gen telefòn Ayiti. Chans pa m, Jovenel bloke tout kont an bank mwen. Donk, m pa menm gen aksè a kont an bank pou m bay anyen. M pa menm gen kont an bank ke m gen aksè a yo. Donk, tout sa pou m fè, se de Etazini pou m fè l. Se telefòn ameriken pou m itilize, se kont an bank ameriken pou m itilize. Bon, kiyès n ap blofe la? Nou panse n ka blofe FBI? Nou ka blofe gouvènman ameriken? Donk gouvènman ameriken p ap ka monte sou kont mwen pou wè sa m te fè a kòb? Yo p ap ka pran telefòn m pou yo gade? Se menm metòd Jovenel t ap fè ki te fè m fache avè l la ke nèg yo ap fè wi. Menm metòd la, voye monte. Nèg la gen konba ane l ap di m touche 12 milyon dola pa mwa. Li pa janm ka pwouve yon fwa malgre m ba l defi. Jounen jodi a, m ta swete gouvènman Ariel Henry pou pèp la konnen, pibliye tout fakti Sogener pou moun nan, pou moun konnen Dimitri Vorbe pa t janm yon mantè. Tout sa m t ap di yo se verite. M te di m pa touche 12 milyon pa mwa, se pa vre. Ke yo mwen pwouve. M di m pa janm fè sifaktirasyon, mwen m ap tann jistis pou m al devan jij pou m, pou yo jije men m. Se sa m ap tann. M p ap okipe moun k ap voye monte, k ap jape. Non, mwen menm, jape, jamè. Non. Non. M pral avè nou jiskobou, wi. Chèche tout ti detay pou n ap vin voye monte. Non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Bon, m di w, m pa di m sispèk Martelly, m pa ta ka sispèk Martelly, m pa konn afè nèg yo, m pa konn biznis nèg yo, m pa konn si yo nan anyen. Men di fèt ke ekip ki te nan pouvwa Martelly ap choute sou Martelly, bon yo fè m sispèk yo yo menm. Nèg la 3 zan premye minis pandan gouvènman nèg la, nèg yo nan konsila Washington, konsila Orlando ap touche kòb tout tan nan men nèg la, epi jounen jodi a yo tout y anvayi misye, epi yo bezwen asosye mwen menm a Martelly. Bon m gen 2 zan m fache a Martelly, premyèman. Dezyèmman, m pa t janm asosye Martelly, m pa t nan phtk. Donk se asosye nou l te ye, jodi a nou bezwen vomi misye, m pa konn poukisa. Bon m sispèk nou. An verite m sispèk. M sispèk nou menm. Nou pa t ap kouri sou Martelly konsa si Martelly te nan yon bagay. Non. M sispèk nou tout. Bon wè lavi, jodi a e mwen k ap pran defans Martelly. M pa konn si l ladann non. Men m di w m sispèk. Paske m pa ka konprann ke de nèg ki t avèk misye, ki te nan menm bato a misye, kounye a nou bezwen livre misye. E kòmsi gon bagay k cho, nou bezwen fè divèsyon pou moun ap gade yon lòt kote. Poukisa divèsyon sa a? Mateli a Dimitri pa janm nan menm pati politik, ni Boulos. Nou 3 a se 3 moun diferan nou ye. Ou bezwen mele tou lè 3 ansanm? Ou ka di Dimitri a Kato, m pa gen pwoblèm, mete yo ansanm, wi. Mateli a Dimitri. A mesye, nou mechan. Non, sa pap ka pase konsa. Antouka, m di nou, jodi a, e mwen k ap mande jistis pou misye, paske nou menm nou pa sou jistis vre, nou sou blòf. Dayè, nou pa t ap bay misye sekirite. Nou ouvè baryè, nou bay moun antre. E nou konn kiyès nou bay antre, poukisa yo bay antre. M pa t gen rapò, m pa janm konn Dimitri Herard, ni an pent ni an penti. Misye pa zanmi m, nou pa byen. Dayè, m pa renmen misye paske misye te nan choute sou mwen. Tout ekip sa ki te nan palè a te nan choute sou mwen. Donk m pa byen a yonn nan yo. Epi jounen jodi a, se pa yo menm n ap mande kesyon. Bon nou arete misye, misye poko ka di nou kiyès, m pa konprann. Sa k ap pase la? E pa bagay yo tèt anba? Nou mechan vre mesye. E pa mechan sèlman nou mechan non.